Sa l ap di konsa? Mwen, l ap pa, ou malad? E gaga. Al pale kreyòl. Ayisyen w ye? Ay, nou menm Ayisyen, nou tout kote, ann fè jis la, jis nan peyi pèdi sa. Kòman jis la? Hein? Kòman jis la? Alò, jis ki bò w ye la menm? Ou kite peyi w pou mizè w vin jis la? Kòman peyi moun yo? Nan peyi mwen ye la, wi nèg. Bon, kote w ye la? O, Meksik. M prale, m kite Chili depi 3 jou, m pran Santiago, epi m pran Ekwatè, m pase pa Pewou pou m tonbe isi a. Ou pèdi plis peyi. Mwen tout peyi pèdi, wi. Kòman sa? Zanmi, kite m fè travay mwen, tande. M pa konn sa w di a. M pa konn sa w di a. Ki bò m ye la, Gelo? E ou k pou di m kote w ye la, w pral Meksik epi w la. A men, bon, bon, e ou k ap vòlè lò lan peyi moun yo, ou pou di m ki kote m ye? Ebyen, anba mòn kabrit ou ye la, wi, zanmi. Kisa? Nan wout la w pral Mibalè, anba mòn kabrit ou ye la. Anmwey! Anba mòn kabrit! Mwen pè, mwen pè, mwen pè, mwen pè. Aksyon sou toumante m. Ou pa konn pa di sa non bòs. Jere prestij ou gen. Jere la, jere la mann di syèl ou bòs. Oh, Toto, kòman w ye la? Mwa. Konbyen fwa m di w lè w ap pull up sou mwen rele m mon nèg? Oh, je m'excuse. W pa wè nan ki jenerasyon n ap viv la? Toto, Toto, pale anpil. Ok, m vin prezante w mennaj mwen. Kenbe m. M pa konn ki poud ki anba zong ou w ap pran la menm. Li pa gen okenn poud mon oncle. Pa gen poud? Non. M gen yon lòt non, Di Maria. Di Maria? Ou konn jwe foutbòl anpil? Wi. Bon, ou pa ta, bon, ou pa ta tcha la. Ou pa ta tcha, ki jan w di l ankò? Cheri, pa mwen. Ha? Ou poko di Maria gen. Ou son bourik. Ok.